ak tout près an liy yo. Jodi a, nou menm baz Pitit Desalin ki t ap fè batay lari pandan 5 an manda Jovenel Moïse la. Nou pa t janm wè Edmond Beauzile ki te fè 5 an ap sipòte Jovenel Moïse, pou se li menm ki pran gwosè ministè sa a, kote menm 2 militan pati politik Fusion pa genyen. Sorel Hyacinthe, ki fè 5 an ap sipòte Jovenel Moïse, ki pa t menm nan batay lari a, jounen jodi a, se li menm ki gen gwosè ministè sa a nan men l. Jounen jodi a, nou menm baz Pitit Desalin, nou di ak lidè nou an ki se Moïse Jean Charles, bourik p ap travay bay chwal galonnen ankò. Ebyen se youn nan rezon nou te fè 5 an. Jounen jodi a nou te fè 5 an ap batay nan gouvèn sou gouvènman sou gouvènman Martelly a. Ebyen tranzisyon Privè a vin rive, lidè nou an ki se Moïse Jean Charles te di non li pap rantre. Nou menm etanke militan ki tap batay nan lari a, nou asepte ansanm avèl. Men kounye a nou fè 5 an ankò anfas Jovenel ki vin fè 10 an depi nap batay nan lari a. Jounen jodi a nou pap Moïse Jean Charles di li pap antre nan pouvwa ankò. Nou di nou menm militan nou pa kapab. Paske se nou k fè batay lari a, nou sipoze konn ki kote pouvwa ap pase. Sèt fwa si, nou menm baz Pitit Desalin, Chandmas, ki toujou rasanble anba plas Papa Nasyon an, nou chwazi Abel Loreston nan tèt meri de Pòtoprens. Nou chwazi kiyès? Abel! Nou chwazi kiyès? Abel Loreston! Ebyen, nou menm baz Pitit Desalin sou Chandmas, nou menm baz 47 asepte l, nou menm baz Kafou Peyan, n asepte l. Nou di sa ankò, baz militan Chandmas, n asepte l. Baz 47 asepte l, baz Kafou Fèy asepte l. Ebyen se youn nan rezon nou voye mesaj sa klè. Nou voye mesaj la klè. Kòm lari a fè konnen kitèl se moun Moyiz, ebyen nou menm antanke militan pitit Desalin ki fè batay lari a, nou pa konnen l. Ebyen se youn nan rezon nou di kitèl, si l pa reponn a sa nou di l jounen jodi a, ebyen premye janvye n ap pile sòl la. Premye janvye, menm jan, premye janvye, menm jan nou te konn enpeche Jovenel desann sou Chandmas, ebyen se menm jan n ap di kitèl, Ariel, si w pa tande akò a, si w pa pran tout pozisyon pou nou menm militan ki t ap goumen yo jwenn pozisyon pa nou pou n Pou n jwenn gato pa nou an tou, ebyen jounen jodi a, nou di klè, batay la pral rekanpe goumen ankò. Se kanpe goumen l ye, kanpe goumen l ye e jiskobou, kanpe goumen l ye. Nou vle Abel nan tèt meri de Pòtoprens jiskobou.